Bonswa, jodi a nou vin nan yon nouvo videyo pou nou, ki se istwa timoun san manman. Nou pral gade jodi a nan videyo sa, m ap mande nou prete atansyon gad videyo sa. Se istwa yon timoun san manman, kote ke timoun nan nan lari l ap soufri, li pa gen pèsòn. Li pa gen pèsòn ki pou pran swen l, li pa gen fanmi, li pa gen pèsòn. Men gen yon mesye k ap vin sou wout li, se mesye sa ki pral pran l. Men mesye sa pral pale avè l, li pral esplike mesye a tout bagay. Li pral di mesye a kòman l rele. Mesye a pral di non l, e mesye a pral mande l èske l ka pran l mete l lakay li. Apre mesye a fin mande l, li pral reponn mesye a. Men mesye a pral ale lakay li, li pral pale a madanm li. Men madanm li ap ba l aksè pou l pran l. Ou menm ki gad videyo sa, gade l nèt, nan finisman w ap wè tout sa k ap fèt. Sa se premye epizòd la, m mande w abòne, like, pataje. Dakò? Depi maten timoun yo al lekòl, mwen depi maten m ap fè travay, m poko fè anyen petèt pou timoun yo. Mari m soti, li poko vini, m pa konn sa m pral fè petèt pou timoun yo. Kòm m pa konn si y ap vini kounya, pou m pa ta gentan fè yon bagay pou yo, fò m fè travay an. M kòmanse fè bagay yo, m pa konn sa m pral fin fè yo. Pou m fè manje petèt pou timoun yo. M wè mari m soti depi maten, li poko vini, m ap tann pou m wè anvan timoun yo vini, pou m fè yon okipe pou yo. Salut manmi chérie, kòman w ye? Mwen byen cheri, ou menm? Bonswa manmi. Bonswa cheri, kòman w pase jounen an? Pa pi mal non. Kòman lekòl la ye? Chita non, vin chita. Chita non cheri. Pa gen anyen cheri. Pa gen, depi maten m ap fè travay cheri, e kounya m vini, m wè papa nou poko vini, m pa konn sa. Kou de vwa la, kòman n ap fè avè l? M ap fè agou pou nou cheri. M ap fè manje pou nou cheri, chita. M ap chita. Papa nou ap vini talè pou nou fè manje pou nou. Ann ale la, manje valiz la chaje. Men li gen dwa tonbe, pou pa kraze, pou pa bat pou moun la. Nou fè devwa nou byen nan lekòl la? Wi, nou fè tout bagay. Nou pa fè dezòd nan lekòl la? Non. Chita non, mwen chita. M ap montre w devwa nou fè. Bon valiz man mwen. Nou pa goumen non? Kiyès ki mennen nou vini? Nou vini se pou kont nou, poutèt nou wè papi pa janm isi. Anpil devwa wi. Anpil devwa nou genyen wi. Anpil wi manmi. Talè manmi, wi manmi. Ata devwa yo fè nou chache tout. Yo fè nou meni, yo fè tout sa yo, yo di tout sa yo byen. Fò m travay cheri, fò m travay. Manmi, sa sèlman sa m pa t vini nan lekòl la wi. Manmi, ata tablèt la yo di konsa fò nou pote l lekòl la. Ban m di w, lè papi vini pou nou di papi konsa pou l mete nou nan leson, tande, pou nou ka konn ba yo pi byen. Ok manmi. Epi tout sa yo di pou m pote l wi. Yo di yo gen anpil tan nan men nou. Pi plis devwa ke Alexandra wi manmi, ou pa wè? Wi, non, Alexandra gen, Ou pa wè manmi? Christela gen plis devwa, men la. Fò m travay byen, mwen, men Christela pi bèl pase men w. Men la, gade men w. Men Christela pi bèl ke men w. Bon, m fin veye li patwon jodi a mesye. Paske m al nan travay la, m pa jwenn li. M rele. M rele patwon an, m pa jwenn li non. Pase. Kèt, gad yon solèy cho mesye. Kèt. Se, bon m kite moto m lakay, m pa pati a moto m, sa w panse? Mesye, ou kwè ti piti sa pa yon pwoblèm li genyen? Jan m wè ti piti sa ret atè a mesye, yon men nan machwè l mesye. Ki bagay pwoblèm ti piti sa? Fò m ta tounen al poze kesyon mesye. Paske lavi sa lè w wè timoun nan, fò m poze kesyon. Kòman w ye? Kijan w rele? Lenchina Toussaint? Chichi. Ah, ok. Chichi w rele? Wi. Ah, ok, ok. Men ki pwoblèm ou? Mwen te renmen tout yon moun. Depi lè manman m te mouri, m te vin fè yon moun kounye a. Moun nan vin mete m. Retire moun nan machwè, retire moun nan machwè. Moun nan vin mennen m deyò, kounye a m pa wè kote m soti. Nan lari w ye? Wi. Hein, kot rad ou? Ou vin deyò san rad? Wi. Èske si m ta pran w m mete avè m w ap dakò? Wi. Paske m ede timoun, m ede timoun, m ede timoun, m ede timoun menm jan avè w tou. Wè m fin pase, m ale, men m vin refleksyon, m tounen m poze kesyon. Wè m pase, m pa t menm gade, men m pa poze w kesyon. M gade w, m pa poze w kesyon. Èske si m ta pran w, w ap ret avè m? W ap ret avè m? Enben m di w konsa, men m pa ret twò lwen non, m prale. E m ap tounen vin dèyè w. Èske lè m vin dèyè, si lè m vin dèyè w, m pral, m ap jwenn w la toujou? W ap tann mwen la? Hein? Wi. Enben ok, m pral kot madanm mwen, m pral pale avè l, pou de timoun yo konn sa, epi depi m ap vin dèyè w, tande? Wi. Enben ok. Mesye, gade lavi mesye. Oh! Men devwa cheri. Kote mwen ye? Ekri byen Alexandra. Li bon tou cheri. Enben kite devwa w fè pita cheri, lè papa w vini w a fè lè papa w vini w a fè manje pou ou pou w ka fè devwa pita tande koko. Tande cheri. Papa w ap vini talè pou m fè manje pou ou. Ou pa bezwen plenyen, si l te genyen l t ap kite cheri, ou pa bezwen plenyen. M konnen si l te genyen l t ap kite. An men poukisa n ap plenyen? Lè l genyen l konn kite. Si l pa kite deja. Men jodi a pa genyen anyen. Pa gen anyen. Si te genyen m t ap fè l. Ni yon labouyi pa genyen menm. Pa gen anyen cheri. Si te genyen m t ap fè l. An mèt ba li ba la tande. Nou pral kouche? Kouche manmi. Stop. Kouche cheri, kouche, talè papi ap vini. Kouche, kouche, talè papi ap vini, w a wè nou pale. Kouche tande. Ou pa bezwen kriye cheri, talè papi ap vini. Cheri. Oh. Isi la. Alexandra, kòman w ye, kòman w ye? Nou pa pi mal? Pa soti pa nou vini cheri. Cheri, mwen te rive gon difikilte nan dat ki fè m pa t prese vini. Ou konnen sou pye m talè m pa t pati anba. Vini papi chita. Timoun yo sot lekòl, yo pa jwenn anyen, y ap plenyen. Kòman nou ye? Nou pa pi mal? Ou sanble granmoun, se la. Menm devwa y ap fè. M wè ke Alexandra kontan anpil. E pou l kontan bon wi. E grangou l t ap. Bon cheri gen m panse gen bagay lakay la ou sa w fè manje ba yo. Ou pa t ap fè travay depi maten. Bon sa dezyèm vèso pa lave bagay cheri non fò te fon bagay timoun non. Non ou konn timoun yo al lekòl nan fè travay ou konnen kay la konn. Men cheri ou konnen timoun yo grangou fò fon bagay kite pou yo lakay la cheri. Ebyen poko two ta cheri banm tout map fè nan Mon cheri degaje w. Kounya timoun yo m panse yo ap vini bonè konsa wi. Manman pa fè anyen ba w depi maten? Nou te manje ti tete epi nou te prale a. Men pou jis kounya m grangou pa. Ou grangou? Men cheri degaje w al fè yon bagay ba yo, degaje w lave sou ey cheri anvan tou m gen yon bagay pou m ba la paske ou konnen doulè m panse ke w se yon manman ou konn tout doulè m panse ke timoun yo ka eseye tande m tou ou konprann yo mèt la pou yo tande paske pandan m ap vini deyò a m wè yon bagay paske ou konnen Bondye mande pou nou fè jè fò w fè jè ak tout moun e lè w wè yon timoun nan yon timoun nan nesesite nan pwoblèm si w gen mwayen pou ede l fò w ede l paske wè jès yon kote n ap vini gen de timoun nan ka ansanm avè nou bòs m wè ke m panse ke n ap travay Bondye kap pèmèt ke nou pou nou pran swen tou de e konsa nou ka ede yon moun tou. Yon timoun ke m pandan m ap vini lari a mwen te nan lari a. Mwen pa t vini avè l cheri. Mwen nan lari a. Si m te gen yon timoun la avè m, pandan m ap fè travay timoun nan te ka pran manje pou timoun yo, vini pa t gen timoun. Mwen vini lari a, pandan ke m vini lari a lè m ap pale avè l li di li pa gen manman, li pa gen okenn moun, li pa gen pèsòn. Li pa gen pèsòn. Kounye a m mande l èske si m ta pran l, m rete avè l kòm m gen de timoun tou èske l ap rete? Li pa gen papa, li pa gen manman. Tout mouri. Tout mouri. W ap nan pran swen? Lè l vini l t ap byen vin manje la kounya. M t ap fè travay, li t ap fè travay. M pa t ap soufri ak grangou sa a non. Ou pa t ap renmen l Alexandra? Wi anpil. N ap renmen l? Li pa twò lwen non, li tou pre, nan lari a la nou jwenn li nan. Non men rete a manman non, Chichou pa la? Ebyen Alexandra rete a manman w tande, m pa vle pran w pou kont ou ok. Vin chita la. Sa yo fè la, se tenis. Mare la se tenis. Ban m mare pou chichi, ban m mare pou. Fè pridan nan lari a, wi, bebe. Pa gen pwoblèm non, cheri. E pa lwen non, se la wi. Ou konnen Christela pral avè m. Dakò, Christela? Christela. Wi, papa. Kisa manman w ta fè depi maten? Lè w vin sot lekòl, sa w Manman fè kòb la, li mete anndan kay la, ou wè chak jou, samdi yo mete kòb la, men jodi dimanch, li kite tout kòb la anndan kay la, li sere yo manje tout. Sa l t ap fè? M pa konnen. Epi kite nou grangou? Ti grangou m ye la non. Christela, nenpòt sa, ou konnen pitit ou m ye, pitit mwen yo pou mwen anpil. Si w wè manman w fè bagay, pa di m sa devan non, fò w di m tande. Ok, pitit mwen tande. Paske ou konn Alexandra, Alexandra kouman li ye? Ou konnen Alexandra jan li ye. Ou konnen l ap maltrete timoun sa w pral mete la. Ok, pitit. Nenpòt sa k fè, fò w di m tande. Ok, pitit. Ki se nimewo w? Kijan w rele ankò? Chichi. Pale fò, m pa tande. Chichi. Chichi w rele? Wi. Se li, Christela. Aben, ok, mama. Ou pa pale avè l? Ou pa pale avè l anvan? Sa se pitit mwen tande? Ou tande? W ap prete l ti rad? M ap prete cheve l. Dakò, ok. Dakò, ok, tande? Bon, kenbe men, kenbe men, kenbe men. Ok, Christela chérie. Stella! Alexandra! Betty! Bonswa, kòman w ye? Byen. Ann antre non. Manmi anndan. Papi, ou pa antre? M ap antre. Li pa t twò lwen, w ap gentan vin avè l. Non, li pa twò lwen non cheri, se devan la l te ye, bon, menm kote a m al. Bèl timoun li ye, ap fè l pase mizè. Bon, m konnen cheri, nan lavi a. Ou pa gen fanmi ditou? Kòman w ye? Kòman w rele? Chichi. Bon, nan lari a, kisa w ap fè nan lari a? Li gen bèl non wi. Wi, bèl ti non wi gen. Kisa w ap fè nan lari a? Ou konn Christela renmen. Christela, ou pa renmen Christela? Ti moun w ap fè, ou pa konn yo ap panse kijan, tande. Tande kòman ou ka pale moun k ap fè w byen. Kòman y ap panse ti moun w ap fè. Ou pa, kounye a ou fè tout jou sa ou nan lari avèk rad sa sou ou? Ou pa, ou fè tout tan sa ou pa benyen? Christela, chita nan la. Pase bò isi, ou pa bezwen kouvri tèt sa, pase bò isi. La. Konsi. Men pitit la wi Alexandra, m pa konn si w ap renmen l. Christela, men pitit la. Mwen gentan wè l. Kounya lè misye. Se Christela ki t al dèyè l avè l, Christela te gentan apresye. E ou menm e Alexandra? Ba l benyen wi. Ba l benyen wi. Wi fò l benyen poutèt li fè tout jou sa. Anben al avè l Christela al benyen. Ann ale, ann al benyen. Pitit. Ann al benyen, m al mete. Yon ti rad pou m mete sou li. Wi, m ap met yon ti pantalon sou li, m ap met yon ti mayo sou li, m ap demare tèt li, m ap mete l byen fre, m ap mete bèl, bèl shoes nan tèt li. Wi, abiye l byen, abiye l byen, byen bèl. Ok. Cheri, kòm ou konnen. Chita cheri, chita. Ok. Ebyen cheri, m ap rive, m ap fè chita avan m soti. Konnen cheri, m konprann sa petèt depi maten sa m pa fè. Ou konnen defwa, timoun li ye, bon lavi an konnen se ou li ye, jan ke yon manman mouri li pa gen fanmi an, se konsa ke li ye tou, nou te ka konsa tou. M konprann sa, petèt depi maten m la, menm manje timoun yo pa manje, yo t al lekòl, m pa fè travay, kounya m vini, men manje yo poko manje. Si l te la, m t ap fè travay, li menm li t ap fè manje. Men cheri, nou samdi, nou te fè yon bon vizyon met nan kay la. Konnen timoun yo pa Non cheri, m panse timoun yo pa t ap vini bonè, e sa k fè m pa t kòmanse fè manje, m panse timoun yo pa t ap vini bonè. Vini, vini, m bezwen w wi. Ok. Chita la cheri, chita la. Ou panse e ou k pi gran nan kay la, paske ou konnen lè manman, lè m pa la, e ou k pi gran. Si manman w la, fò w ede mwen fè sèvis, fò w lave vèsè, fò w ede mwen fè sa, ou tande? Paske gade sa k rive jodi a, gade lè m pa la, m leve kote a, li pa gen anyen anba l. Paske konnen Christela di mi grangou e ou di mi grangou, m panse si nou vle gen timoun, timoun nou ye, fò nou ede manman nou. Se vèso nou ka, nou konnen nou pa ka al sou dife pou nou fè manje, fò nou ede manman nou lave vèso a, fò nou ede manman nou lave, tande? Ok. Ok, pitit mwen, m ap swiv, tande? Dakò. Ok, pitit mwen. M ap vini. M al fè yon ti poze. Ok, dakò. Manmi, m ap vini, m pral anndan. Kisa w pral fè? Manmi, manmi, m pral al fè anndan. Kisa w pral fè cheri? M pral gade si Christela e rad mwen. Kman Christela sanble avèk sa m gen sou rad mwen an. Pa tete sa cheri, m pa renmen lè w ap tete sa. Rad mwen pa pral soti se sa. Non m pa renmen lè w ap tete sa, ou ka di tifi sa pa rele sa tande, m pa renmen lè w ap tete sa. Al gade si e pa rad mwen. Franchman.